Nou te chita lakay nou, ann Afrik. Nou pa t konn kote ki te rele Amerik la. Men yon gwoup sanzave pa t wè ki kote pou yo t ale, pa t wè ki kote yo t ale sou planèt sa a ankò. Y al chèche nou lakay nou, y al rache nou, sa k pa t vle ale, yo touye yo, yo touye papa nou, yo touye manman nou, yo touye frè nou pou yo te ka sèlman pran nou vin fè nou travay pou yo, bat nou, maltrete nou, kòche po nou, pou nou ka vin travay an favè yo, pou tèt, pou pitit pitit yo, pitit yo ka gen yon vi meyè, ale chèche lò ba yo, travay jaden, koupe kann ba yo, rann tout swen w pou ka, pou yo menm pou yo ka byen viv. E kounyela, y ap trete nou de esklav. Men nou pa t esklav avan. Avan nou pa t konn sa k te rele esklav la. Nou pa t konnen non esklav la, nou pa t genyen, nou pa t konnen l. Se yon ekip salòp ki t al pran nou kote nou te ye a, ki pou pran nou, yo pran nou, yo makònen nou, mete nou nan bato tou sal, tou santi, tou santi, san ap vide sou nou, jèn fi, menm lè ke ou malad la, ou sou tè Afrik la, de yon pòt avèk yon pòt, paske te gen yon pòt ki te rele rantre pa sòti. Rantre pa sòti o Benen. Yo pran nou. Menm lè ou te malad, ou te nan bato sou pò, yo pa pimpe w tounen nan mete w nan pòt la pou w viv sou tè a. Non, yo pito pran yo lage w nan lanmè bay reken. Aprè sa pou moun sa y ap vin di m pou yo gen kè pou y ap vin ofri moun Bondye. Pou yo gen kè yo menm ki konn yon Bondye ki si, ki padonab konsa. Yon Bondye. Yo menm yo konnen pou yo tap vin ba ou l, moun sa yo renmen byen pou moun, si te gon Bondye vre yo te konnen ke tout sa yap pwomèt ou a yo ta pral jwenn yo tap menm fè w konnen l menm. Nou pèd tout sivilizasyon, tout sa nou te fè an Afrik yo pran apre sa depi yo fin fè yo touye nou. Depi lè yo fin pran tout konesans nou, yo touye nou, fè nou konprann ke nou pa anyen, y al pran nou nan peyi nou pou nou vin bay fòs nou pou yo, bay fòs nou pou yo, rann tout jèvrin nou pou yo. Apre sa yo pa pran nou pou moun, yo pa t janm te pran nou pou moun tou non, e kòm bèt yo te pran nou, paske travay yo ba nou fè, se travay pou bèt fè, menm bèt pa ka fè l. E ak sa yo konpare nou. E ak sa yo konpare nou. Malè avèk ou menm ki kite yo pran yo itilize ou tankou bèt. Malè avèk ou menm. Lontan yo te ka itilize m kòm bèt. Kounya non. Kounya non. Bagay yo tout je moun klere. Nou pap ka itilize m kòm bèt mwen menm ankò. Jamè, jamè, jamè nou pap ka itilize m kòm bèt ankò. Paske se nou menm ki premye kidnapè a. Premye kidnapè yo, se nou menm, nou pap itilize m kòm bèt ankò, bann mechan.